Bondye beni nou, frè m, sè m yo, Bondye beni tout frè e sè nou yo, tout abòne nou yo, tout sèvitè, les hommes de Dieu. Mwen salye nou trè fò. M espere ke nou tout anfòm. E m espere ke tout bagay ale byen pou nou dan le Seyè. Swete nou ane 2025 sa Bondye miltipliye kapasite l nan nou, dimansyon nan nou, pou nou travèse nan yon lòt dimansyon ane sa, pou nou gen yon onksyon de miltiplikasyon k ap pral devlope konesans nou chak jou nan Bondye. Nou pote konsèy sa pou ou, ke yon kretyen bezwen 5 bagay pou l elaji nan tan. 5 pwen pou kretyen an kapab grandi dans la présence de Dieu. Premyèman, l bezwen zye espirityèl. Dezyèmman, li bezwen zòrèy espirityèl. Twazyèmman, ou bezwen espri de disèneman. Katriyèmman, ou bezwen sajès. E senkyèmman, ou bezwen imilite. 5 bagay sa yo, yon kretyen pa dwe janm bat pou pa nan priyè ou. Toutotan w ap lapriyè, ou dwe mande Bondye 5 bagay sa yo. Se zye espirityèl, zòrèy espirityèl, espri de disèneman, alelouya, sajès epi imilite. Yonn nan pwen sa yo, 5 bagay sa yo, li esansyèl nan lavi kretyen an pou l toujou ap mande Bondye nan priyè, nan jèn, nan vèy de nwi, nan moman konsekrasyon, pou nou toujou ap mande Bondye 5 bagay sa yo pou vi nou kapab rete fonde dans la parole et dans la connaissance du Fils de Dieu. Trè byento nou gen pou nou vini avèk de detaye yo pou ou, e kisa zye espirityèl ye, kisa zòrèy espirityèl ye, kisa espri de disèneman, e kisa sajès, imilite ye. Trè byento nou gen pou nou vini avèk pwen sa yo pou w kapab devlope konesans ou nan Bondye. Mwen priye ke ane sa ou viv levanjil la jan w dwe viv li a, ou konnen Bondye jan w dwe konnen l lan, e ou grandi dans la présence de Dieu chak jou pou konesans ou pa janm fayi, ou dwe avanse. Mwen priye ke Bondye beni w. M salye tout manm yo. Kenbe fèm, ann nou avanse ansanm pou lèv la kapab grandi. Dans le nom de Jésus-Christ qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen.